pa vle moute live lan. M di ok, ou pa bezwen moute live non, men li di poukisa ou pa vle moute? M di paske m ap kite w depi jodi a. Li vin pran entènèt paske manman pitit li, madanm li, paske yo potko divòse, madanm li kanpe nan entènèt la, li te di bat chen an tann mèt li. Li te di sa. Men anojou videyo an la, li te ekri, li te fè yo ekri l pou li, bat chen an tann mèt li. M di bagay la chanje faz. M di m ap kite relasyon an. Li di non, li moute live san m pa konnen, li kòmanse ap di, ap mete pou fi an. M pa ka apiye l nan sa ke l te fè a. M pa ka apiye yon gason l ap joure, m konnen ke li te konn di m betiz, men m p ap apiye Max nan sa ke l ap fè a. Ou menm a Max gen bagay a papa nou. Mwen menm mwen te deyò. M ap gade nou, nou menm nou de a nou t ap boloze. M pa gen pwoblèm ak sa. Ok, sa vin chanje faz, m di kèt li di li pa vle kite. Men bagay ki vin fè ke m pa ka kite relasyon an, mwen menm mwen vin tonbe damou tou. Pafwa mwen mande tèt mwen, lè m te avè l, lè l ap fè m gen bagay l ap fè m, m di èske se yon bon lanmou ke m genyen vrèman? M ap sipòte tout sa yo. Li vin al kanpe nan entènèt la, tout moun ap di men nèg la, pinga w fè nèg la wont, pinga w sesi. M di se pa mwen ki te voye l non. M di kounye a l vin mare pye m plis. M p ap pran apèl. M di li vin mare li mare pye m wi. Kounye a la pou nèg la al kanpe defann mwen la, m pa ka kite l. E m vle kite relasyon an. Bagay sa twòp pou mwen. M kòmanse ap pèsekite. M ap pèsekite, m ap pèsekite, m ap pèsekite. M di wè tout bagay sa yo, m di a m ap bay vag wi. Oh tout sa, m al kanpe w ap fè m wont. Kounye a la pye m vin mare, m pa ka kite relasyon. M pa ka kite. Epi, ou konnen Ayiti, tout est possible, mwen te vin kite lekòl la, m te nan laboratwa medikal Gonayiv, mwen ale Sendomeng, paske ou konnen, nenpòt ti monnen moun nan depi w di l al touye Dadou, li ka fè l vrèman. Mwen kite sa, epi pou m te antre Brezil, Paran m t ap voye m Brezil, m vin pa t renmen Brezil, se lekòl la m te bezwen. M di a m di m bezwen fin lekòl. Paske ou konnen yo te konn ap pale Brezil mal, moun Brezil yo, mwen menm, jounen jodi a prefere m t al Brezil mwen. M ta vin isi a, men m konnen se mwen menm oubyen paran m, sa pa t ap gen repwòch ladan. Li di non pa al Brezil, depi avan sa ke pa al Brezil, bagay sa yo. M vin pa al Brezil vrèman. M ale Sendomeng, m ap tann jou pou m pati, ajans lan manje kòb mwen. M konnen w ap gade m la, ni m p ap ensilte w. Wè kòb sa w manje a, li p ap fè w byen. M p ap leve yon pa atè pou ou, men m konnen kòb sa, w ap rann li. Paske mwen menm kòb mwen, moun pa manje l. M t ap gentan al Brezil, m t ap gentan antre isi wi, se pa Max ki t ap voye m non. Ajans lan manje kòb mwen. M pa gen pwoblèm ak sa. Se pa sa m te vin regle. Kounye a la, nou la, nou la, nou la, m ap pèsekite, m nan yon kay pou kò m, m ap pèsekite, m ap pran grimas, m ap pran grimas. Biden potko menm vini, Biden vini, li fil pou mwen, mwen antre isi. Avan menm ke m antre, mwen di, m pa vle kriye non, paske lè w kriye, w ap lach. Kote w ye a se pou w ban m fòs pou m pale. M konnen w pa t yon move moun, ou te renmen m, mwen te renmen w. W ap ban m fòs pou m pale paske m pa vle kriye. Epi, li vin aplike pou mwen menm, men l te rele Rony Service en Action. Si nou bezwen tou, nou ka kontakte li. Li aplike pou mwen. Mwen vin bon nan Biden. M ap vini. M rive nan èpòt sa, m pèdi. M pa jwenn yon moun ki ede m. M di sa k ap pase konsa? Men avan menm ke mwen antre isi, m pase m te, li te kòmanse ap fè vye jalou, m di m p ap vin ankò, m mèt anile bagay wa, e pa Etazini k ap fè m fè siksè, m ka Ayiti la m fè siksè, menm lè l ap pran tan, m ap, m pral Brezil, m mèt kanpe l, paske li te kòmanse ap fè m fè vye jalouzi, li kòmanse ap pale anpil, li pale anpil. Epi m gen yon ti zanmi m Sendomeng, li di ale non. Epi avan m ale, m met jenou m atè, mwen di Bondye, m di m ap antre isi a, tout rèv mwen, eskize m, tout rèv mwen se gen òfelina pou tout timoun ki nan lari yo pou y ap rele m manman. Paske m renmen anpil timoun, pou y ap rele m manman menm lè se pa mwen k pouse yo. Sa se rèv mwen sa. Sa, jounen jodi a, si m vini la, mwen vini pou manman m avèk yon ti frè m epi rèv la pou m al reyalize l Ayiti. Epi m di ok, m ap vini. M ale, m pèdi nan èpòt la. Lè a rive, lè a mache kou spirit ale. M di sa k ap pase konsa? M pa jwenn grenn moun ede m. Rele Max pou l pale anglè pou mwen, l pa kapab. Epi mache, mache, vrèman vre, m antre isi a. M di cheri, ou gentan prepare kote pou m ale? Paske kote l rete a, li pa menm, ou kwè l te 10 minit avèk kay madanm li an. M di m p ap ka rete la non. M di si w renmen m vre pwoteje m, m p ap ka rete la non. Paske madanm ou konnen la. M di w sa k nan kè lòm, ou pa konnen l. M di m p ap ka rete la. M di w toujou pran pòz timoun piti w, pandansetan mwen menm ki pi piti an, m pi granmoun pase w, gen bagay m ap panse, m gen matirite pase w. M di se la w ap vin resevwa m. O sa w ap genyen, sa w ap sesi, sa w ap sela. M poko gen menm 8 jou depi m antre Etazini. O Jezi baka, bagay la chanje. M pa t vle moun konnen ke m te isi a. Yo t ap konnen wi, men se pa t mwen menm ki t ap di. On demwazèl poste foto m, li pa menm mande otorizasyon, kounye a jounen jodi a se mwen menm l ap kritike. Sa pa fè anyen. Li poste foto m, tout moun konnen ke m isi a. M poko gen menm 8 jou, bagay yo chanje. Nèg ap goumen avè m. L ap bat mwen? Bon, ki goumen? M pa ka goumen avè l. M pa t vle ba l kou. Paske m toujou wont pou m ap di ke m ap leve men m sou moun nan. Mwen, l te ka papa m. M di, kèt, al leve men sou li la, m te ka bat papa m tou. La, m ap pran, m ap pran, m ap pran. Chak jou, m ap priye nan kay la. M ap priye nan kay la. M ap di konsa, Bondye, w ap ban m fòs, wi. W ap ban m fòs nenpòt jan li ye a, w ap retire m, w ap retire m la. Si plas mwen pa la, w ap retire m la. M pa bezwen gen anyen, menm je grate m p ap gen. Men m gen bon fanmi tou. Epi, sa vin rete, m di, m p ap ka rete la non. M di, m ap move, m pral yon lòt kote. M di, si w vle rete la, men mwen m p ap rete la. Men m pa gen yon grenn fanmi isi. Gen anpil fi, se pa kritike non, nèg yo antre yo isi a. Depi nan èpòt lan y ale. Men mwen m pa nan èpòt lan y ale. Men mwen m pa Wi, ban m ti. Bonjou bonswa tout bèl abone mwen yo guys enjoy ti video sa tande byen kòman sa te pase map pote plis video pou nou paske Dadou live sou tiktok se sa mwen te pote pou nou an atandan map tounen poum pote plis detay sou lanmò Max lan kòman sa te pase bye rete konekte abone like kite yon kòmantè.